Segonn ap konte. Jou ap pase. Ane ap ogmante. Tout moun ap tann van chanjman soufle. Men. Kisa m fè? Kisa w fè? Kisa nou fè? Nan sans sa a, VMP 509, platfòm pa w la, ap envite tout moun, chak madi, akonte de 5 è PM, sou tout rezo sosyo yo, kote nou tout pral jwenn analiz, kòmantè, sou tout sa k ap pase nan kominote ayisyèn nan, ann Ayiti kou aletranje. Vwa nou tout kote, envite fanmi w, zanmi w pou n al bwase ide. Nou kapab! Wi! Nou tout kapab! Yon lekòl pwofesyonèl, yon fòmasyon de kalite, se sa w t ap chèche. REP se referans, e pwofesè yo konpetan, fò w pa ezite. Si w ta vle vin yon stilis, ou mèt pase pran opsyon haute couture, kosmetoloji, mekòp, kwizin e patisri, dekorasyon, e w ap jwenn mawokinri. Pa tann, vin pran metye pa w nan REP. Avni w se pa w, pa w, pase enskri nan REP. Pa tann, vin pran metye pa w nan REP. Avni w se pa w, pa w, pase enskri nan REP. REP, Woley École Professionnelle. Adrès nou se Gwo Twou, Miragwàn, École de la Citoyenneté, kay frè Casseus. Nouvèl sesyon, septanm 2021. Enskripsyon, 500 goud, 50 pousan rabè pou 20 premye enskri yo. Enskripsyon ap kòmanse me pou fini jiyè 2021. Plas yo limite. REP, L'école de l'expertise.